Gouvènman Brezil la ap libere 1045 reais fwa sa a se pou moun k ap travay kanè siyen yo. Lajan sa a ke yo rele lajan FGTS la, ebyen gouvènman ap libere lajan sa a e m pral genyen pou m ba nou plis enfòmasyon pou m di nou kisa ki FGTS la e anplis pou m esplike nou kilè lajan sa a ap disponib pou moun kapab pran li nòmalman. M pral esplike w. Bonjou, bonswa lemond. Bon, e jan m di nou deja, ebyen, Gouvènman Brezil la ap libere 1045 reais, lajan sa a se lajan sa a ke yo rele lajan FGTS la. Avan menm m kòmanse pou m ale pi lwen, m pral esplike nou kisa ki FGTS. Kisa FGTS la sinifi? Ou souvan kapab tande moun ap di FGTS, FGTS. Ebyen, FGTS li sinifi ke Fonte de Garantia do Tempo de Serviço. Se sa ki FGTS la. Ebyen, lajan sa a, se pa yon lajan ki la pou ane sa a. Lajan sa a toujou la, lajan FGTS sa a. Ebyen, se lajan sa a, m te kapab di, nan salè ke lè w ap travay, ebyen, patwon travay ou a li menm, a chak fwa, a chak fwa ke l ap peye w, li toujou retire yon 2 pousan, yon 3 pousan minimòm nan lajan ke l ap peye w la, ebyen li mete lajan sa nan caixa pou ou. Ebyen se sa k fè, lè pa egzanp patwon nan ap revoke w nan travay la, ebyen li ba ou yon papye, papye sa ou konn al nan caixa avèk li, ebyen ou pral retire yon kantite dajan. Ebyen se sa ki lajan FGTS la. Ebyen ane pase, yo te libere 500 reais, ebyen ane sa yo fè bagay la yon lòt fason, ebyen Ane sa a, yo libere 1045 reais. Ok. Ki jan de moun ki kapab jwenn lajan sa? Èske si yon moun t ap travay kanè siyen yo revoke l, èske l kapab jwenn lajan sa? Wi, li ka jwenn lajan sa. Men kòman? Sa vle di ke, kèlkeswa yo te revoke w nan travay la, yo te ba ou justa causa, w ap kapab jwenn lajan sa. E si tout fwa yo ta revoke w nan travay ou, epi yo sem justa causa, w ap toujou jwenn 1045 reais sa. Bon, lòt kesyon, èske si tout fwa yon moun e revoke nan travay li epi l ap pran segou l, èske moun sa a kapab e jwenn lajan sa? Non, li p ap kapab jwenn lajan sa si tout fwa l ap pran segou l. Ebyen gen yon kalandriye la a ki te sòti, avan tou gen anpil moun ki te gentan panse ke se le 15 e lajan li t ap libere, ebyen pou le moman kounye a lajan an pa libere le 15, ebyen Caixa sòti yon kalandriye la a, Ebyen kalandriye la, kalandriye sa fè w konnen ke se nan mwa ou fèt la, se pral depan de mwa ou fèt la ke w ap kapab retire lajan sa. Non, ebyen, yo fè nou konnen ke gen yon aplikasyon ke pou nou telechaje sou telefòn nou ki se Caixa Tem. E aplikasyon sa a, lè w telechaje li, w ap genyen sou telefòn ou, l ap fè w konnen ke men ki valè lajan ke ou genyen sou kont Caixa Tem ou. Epi aprè, aprè ou fin wè nonb de lajan ke ou genyen, ebyen se yon lòt dat ke ou pral genyen pou al e retire lajan sa nòmalman. Ebyen, m pral, men kalandriye a la, n ap gade. Enfòmasyon yo fè konnen, e si tout fwa yon moun ou fèt mwa janvye, ebyen le 29 jwen, e lajan ap disponib ap disponib sou kont Caixa Tem ou, epi w ap kapab retire lajan sa a likid, se le 25 jiyè. E li di si yon moun ou fèt nan mwa fevriye, lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 6 jiyè, epi w ap kapab retire li nòmalman e le 8 out. Si tout fwa yon moun ou fèt mwa mas, lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou, se le 13 jiyè, epi w ap ka retire li le 22 out. Si toutfwa yon moun ou fèt mwa davril, ebyen lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 20 jiyè epi w ap ka retire li nòmalman le 5 septanm. E si toutfwa yon moun ou fèt mwa me, lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 27 jiyè epi w ap ka retire li nòmalman se le 19 septanm. Si toutfwa yon moun ou fèt mwa jwen, lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 3 out epi w ap ka retire li nòmalman le 3 oktòb. Si toutfwa yon moun ou fèt mwa jiyè, ebyen lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 10 out epi w ap ka retire li le 13, w ap ka retire li le 17 oktòb, padon. E si toutfwa yon moun ou fèt mwa out, lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 24 out epi w ap ka retire li nòmalman le 17 ok, wi, le 17 oktòb. E si toutfwa yon moun ou fèt mwa septanm, lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 31 out epi w ap ka retire li le 31 oktòb. Si toutfwa yon moun ou fèt mwa oktòb, ebyen lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 8 septanm epi w ap ka retire li le 31 oktòb. Ebyen, e si toutfwa yon moun ou fèt mwa novanm, lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 14 septanm epi w ap ka retire li 14 novanm. E si toutfwa yon moun ou fèt mwa desanm pou fini, ebyen lajan ap disponib sou kont Caixa Tem ou le 21 septanm epi le 14 novanm w ap kapab retire li an pyès nòmalman. E depan de mwa ke ou fèt la, w ap wè ke kilè ou kapab al retire lajan sa. Ebyen, yo fè nou konnen se apati de fen mwa jwen an la ke lajan an li menm l ap libere, epi pou yon moun kapab al retire lajan. Bon, lòt kesyon, èske si yon moun, pa egzanp, gen plizyè kont FGTS, tankou pa egzanp si moun nan t ap travay nan yon konpayi la a, epi li revoke, aprè sa l retounen al travay nan yon lòt konpayi, èske la a li gen plizyè kont FGTS, èske l ap jwenn plis ke 1045 reais la? Non. E jiskaprezan, m pa konnen si enfòmasyon an chanje, men jiskaprezan, se 1045 reais sèlman ke moun nan ap kapab retire sou kont FGTS li. M pa konnen pi devan si done yo a chanje, ebyen, daprè sa m konnen ke se 1045 reais ke moun nan l ap kapab retire. Ebyen, enfòmasyon sa yo, m panse ke yo trè enpòtan, e pa neglije pataje videyo yo. Epi, si toutfwa ke nou pa konprann yon bagay, ekri l nan kòmantè a, fè m konnen, epi mwen menm, m ap esplike nou. Dakò? Se la m kanpe avèk videyo a. M di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a. E pa neglije abòne si toutfwa ou pa t ko abòne pou ka ede travay la avanse e pataje videyo yo, sa trè trè enpòtan. Ok, mèsi ankò yn fwa, n ap kwaze nan yon lòt videyo.